Resaman te gen yon jenòm li menm li te swiside tèt li pa rapò a separasyon l tou a madanm ni. Genyen lòt ka ke n ap wè sou rezo sosyo kote ke de patnè ki gen difikilte nan fwaye yo e yo chwazi asasine karaktè moun nan. Mwen wè de videyo kote nèg lan ap fè fi a mache toutouni avèk nèg li rankontre an paske l kenbe l, yon pakèt bagay ki pou mwen m twouve ki ap pase nan sosyete a kounye a k ap vilgarize. Èske l te konn pase deja? Pwobableman wi, men avèk teknoloji an li petèt plis vilgarize e ki vin fè lòt moun santi ke yo konfòtab pou yo asasine karaktè moun ou tou senpleman asasine yon moun. E mwen m panse ke fò nou vrèman pale sou sa, li pa nòmal e sa ka rive ke de moun ansanm nan yon moman ou nan yon lòt, nou wè ke nou pa ka kontinye, separe. Otan ke moun nan ki viktim de sa k ap fèt nan fwaye a gen dwa pou l leve l ale, men otan moun k ap fè aksyon an tou, m panse li pi bon e l pi saj ke w ale tou olye ke w ap fòse moun nan viv yon bagay ki pa fè sans. Donk nan tout sans, m panse ke depi nou rive nan yon pwen, li pa kòrèk pou nou kontinye. Nou estime ke gon kote sonb, e chak moun genyen l lakay yo, gon kote sonb lakay ou, depi l kòmanse ap reveye, si se sa ke patnè ou an kòmanse enspire w, ou pa bezwen tann li two ta. Jis ale. E m pa kwè pèsonn mouri de separasyon. Epi e sa evite anpil dram. E m pa kwè jounen jodi a petèt nou pa t ap, nou pa konnen le fond de l'histoire, mais pour les premières données qui ont été véhiculées et qui est apparemment confirmées par Police Department nan Coral Springs, e li fèt sou fon de vyolans domestik e nou vrèman panse ke li enpòtan pou nou gade sa e nou t ap diskite sou sa sou gwoup lan yè, e èske sou yon plan sosyetal, èske sou yon plan psikolojik, m panse li t ap bon pou nou tounen sou sa avèk kanmenm yon ekspè ki ka gade vrèman kòman evolisyon moun a moun nan fwaye kounye a ap evolye, paske malerezman e fen an toujou plis dramatik ke l pa ta oblije, e sitou si gen timoun ki antre an liy de kont. Men gen solisyon tou. Alò m pa yon patizan de kraze yon kite sa pou nenpòt pwoblèm ke nou pa ka rezoud. Paske nou gen anpil fanmi ki detwi, sitou nwa yo. Fanmi nwa yo, yo divize anpil, gen anpil timoun k ap leve nan de kondisyon yo pa t vle, ke yo pa t swete. M panse gen anpil bagay, si moun ki marye oubyen ki an koup ka rezoud pwoblèm yo, kominike, chèche terapi, chèche tout asistans ke yo ka jwenn, m panse se yon bagay ke yo ka anvizaje anvan menm ke yo fè, paske m panse kraze yon kite sa, se yon bagay ki fè timoun yo soufri anpil. Anvan nou rive la, fòk nou ta ka anvizaje de lòt solisyon.